Yo, bonjour, bonsoir, mwen retounen pou yon lot videyo. Mwen pren yon titan pou mwen diyon gran mersi a tout ansin. E nouvo abone myo. Ou menm ki toujou pataje, komente, like. Mwen mwen diyon gran mersi. E ou menm ki pase sou telemagazin ki poko abone. Mwen mwen invite ou sil vople abone. E pa blye aktive ti klos la. A chak fwa mwen poste yon nouvo zin pou kapab resevo a notifikasyon mwen yon atan. N apote nan fite yo asan peti tan, Reginald vin pale de Hervé avèk petite fi li. Kote ke li te rele nan yon show, Rav 12, kote ke li te mete an pil blo nan zye papal avèk an pil lot moun, kote ke li te akize papal li, tap ankouraje l pou te kouche avèk yon moun. Ebyen, jounen jo di a petite fi sa. Li moutè sou internet la pou te kapap vi nman de pa pal padon pou sal te fe, kel pa do e fe? Ebyen, rejinal fe konen ke, se a kos de raf douz, tout bagay sa yo te fet, paske raf douz ta fe, yo seri de bagay, fe tout moun vin pote sa kapase la kay yo nan vi prive yo nan shora. Kote ke pitit fi sa a li menm? Li te deside pou li te vin pale tout sak ap pase la kay li, tout problem ni, e ben jounen jodi ya, li we, sal te fe apat bon, li deside vin mande papa apadon piblik. Reginald bay, opinyon pali sou sak pase ya. E li kondane ravdou stou, se li menm ki te kozi sa pase, men jounen jodi ya, ti fi agen kouraj pou li vin mande papa apadon, nan, publik, pou tout sal te fe, pou tout mal te fe papal. Ma poste videwa pou nou kapap tende koman sa e. A ve la planta, he, de temperama, menm lopazanmen, ou gen trangwe son a ki dure de temperama, ou gen trangwe son a ki drôle de temperama, menm sou el son ranse, menm pa kite l fache tou. Jou l fache, li pa bon. E rankuni, menm l lwen nan sa sa. Ay, mse rankuni apil, sou tout l el gen rizol nan a fel. Sa fèmè mè mè yaswa, mò mater, dizon mè, lè mwè videyo wè ti domwazèl la, ki te kite, ki te lese ale, pa an pakèt lot moun, pa an pakèt lot moun, spesèlman Ralph, Ralph, Jerry Janvier, jounè jò di ala tou, bakonè, pou an rezon, pou an lot, mse chanje e e, fizil depol tou, mse fò lot bagay. Epok sa, pou moun kite la, ou mè moun ki pat la tou, Epok sa se, mwen se te yon chou, se jujman selman. Jujman. Se kam si tout sa k pase la kayo, li meto nan ti sou li pou vin rakonte lan chou la. Alo vin tou ve ke la planetan yon epok, mwen se tap fe fyouwe sou rezo sosyo. Mba vezon di yo, mwen se yon ti tochon kabou lan Ralph, se moun man wopoten, e soutou nan zafek kansa, se moun man wopoten, li te jounen, Zam sa ki te, pi tit la planta. Ki pote non mimi la planta, ou ben mimi la planta. Mimi la planta. Nou kompren? Ti wè di sa te fan pil dega. Mba se gran pil par an tou. Ki te, ki te kriye tou. Gran pil moun ki te kriye nan mouman le dega sa nap fèd. Mba kon si yo te mèd lò eh, eh. si nan bouche te pou lè te, te pale. Si yo te mèd te pima nan bouche pou lè te pale, men lè te pale an pil. Ti wè di sa la te pale an pil an pil. Anpil tanpase sou sa, anpil tanpase sou sa, iyer, bon mater, mwen tombe sou video akote ke ti demwazel la, la mwande papal padon. Bien ke normalman, si lel tengon moun ki te pi pre, nan jan lade se pou lwande padon. Bon, tout padon se padon. Mwen gen kek bagay, li di, mwen pa l kondan el non, mwen pa l kondan, mwen pap di ke l pat dwe dil. Pi tou m pa di l pa dwe di l, paske li vin gen maturite kon ya, e, e, gen ba e pwetet papa di kapikil, e jounen jou di ya la, an tanke joun fi, li vin wè ke l pa moun za, papa pa papa dwe di sa. Men nambaga, yon nan ba ga, mi panse ke, e, ti dwazel la dwe konen, tip dwen moun tanko papal, e, se bon moun joun wè l di, ya l dekril, se pa pa chiril, men pa kont lò fè l fache to, l pape pou l bo gèt, maman l pape pou l djou, ne pot koze, ki karite alitri tout an kou, Son gran moun nan la ouya ouwe, son moun nan la ouya ki fel bay ki pasa pi le jou ou bien jouwe. Soutou se zantra e li. Mpansi de mwazel la, ti de mwazel la, joun fiya, sa fel mal an realite ke papa te, te aji ensi. Men pa kont, mwen men mbapwal di mpata pfel paske djol mwen salto soutou a moun mwen mw konen. Depi se, moun mwen konen, pitit mwen sutou de pou fè mwen bagay, mwen pa pè pou mwen djou sa mwen dwe djou la. Mwen pa pè pou mwen joure ou, pasè ke fache nan nivou, ou pa dwe fè sa, ou pa tupè fè sa mwen fache. E, rezo sosyo, se bagay, ki ka fò, jenè fò, wot, lò wè e moun an dan, venjouje akou, soude. Alò mwen panse, si lèn salat, Te lave antre en, fami, la planta pa la fache nan nivou l fache ya. Li pa ta panike, li la gen problem. Men se paske man ki eski prantet demwazel la ki te menen sou rezo sosyo pou l fè tout sou la fè yo la, tout degal te vin fè yo. Soutou avè kon enmi rezo sosyo ankon ki se si ralf, ki kon ap vwoye monte sou la planta. Mba vezen tou nan ki nivou la planta te ka dechire tipte la, dil koze l padwe, dil jusqu'a reza. Mgo prantam dou la. Men kom tan geri tout blesu normalman, mban se ke e, la planta plus ou mwen koul. Cool. E pa pou di l, li, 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 li pa koumba non? e kikenbe non. Gopren, jon wè la vajia se konsant apajitou. La mdi jon wè la vajia konsant apajitou, si ti moun nan fon de zot kotou wè l fè de zot la, se la mèm pou vinman de padon. Tout an to pa vinman de padon la, koum sou vle. Se lote vin san tout e ka fè mwot, se la tout. pou vin e, e mande padon. Men, jen demwazel sa, okon le som tire la kaide, ke le mimi la plat, le som tire. Non solman de gaget an fet, pou toutan sa, li vin gen maturite, nan maturite li vin nyeye, padan la ve eksprime l, li bay tet li to, li di kote l pa kontan, nan jan pa pare, sal, li pren tout tan sayo. Li rete l'ekol. Se kom si on bagay papa vle investi pan wap grandiavel men vin jwen ni deyo. Mkone la plan ta ap kontan. La ap kontan nan sens ke eh, on ek fòm etan koul On a, on a kremen l'ekol, kremen let li. E lap kontan paske demwazel la, jen demwazel li a, dek wachon diplom. Lap kontan. Men goun l'ot kote, e sa li pap kontan rezon paske li pa investi tan li e te bezon pou l'investi a. Fiyerte a, li e pa investi lan realite pou l te we demwazel sa a. ap grandi nan men, peye l'ekol, foun paket bagay, epi l'ap deplase pou pral onore ti domoazen li kap graduye. Bakon sou kompren. Se la, sol man pral bal problem. Li pa yon problem an tak ke nek formé, an tak ke papa, joun anjou di ya, se kom se pou sosete ya, ou fè so gen pou fè ok. Men pou mwen men, ou fè l'sevre an tak ke mwen se papa ou, men pokon, goun bagay ki manke. Sak manke ya, se, se mwen pa la pou mwen onore ou pa grandi nan... Nan janm te vle investi nan ou pou m fel. Men pa kont m konen ke l ap toujou kontan. L ap plus kontan ke l ta fache. Ou kompren? Ti do mwazel la, li pran tan, li pran san. Nan tout sak pase yo, li pa fe boui. Li re tan silans. E pi l dekoshe, sa pou l dekoshe ya. Jist pou l retire fado sa. Son fado li. E an pil par an. An pil par an rap tan dem la, nou konen deja. Sa son pi gwo fado pitit nou. Kagen sou dol. Lo wap mette l met sou la te. Se edukasyon. Pi gwo fado. Ou kompren? Pi gwo fado. Soutou lò se pitit sou et. Fado sa ou gen sou, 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 sou do an takwe ti moun. Soutou lò se pitit sou et. Ou kompren? Alo, m kontan pil, pou jan la de se bagay yo an publik, pou lman de papal pa do. M kontan pil. N ta remen ke, Li tabay papa kol tou, mba konensi l fel, men mda remen ke li tabay papa an kol tou, an prive, padan l fel publik, se an publik salte yante te, te fet, li velan publik, non seman pou l ta, ta mande padon, e dil padon tou, paske ou, ou pat la, nan jwantivele, si mi tap graduye, se pou ta ou pou tap prezante ou benk ta plana graduyasyon nan. ban se tout sa ou la dan pou ta mande papa pardon, man sou kompon anpil mama, anpil papa si jen tombe sou video sa ban se sak sensi anpil, lo ka koule nan jenwa pou jan ti demwazel la fel la jan ti demwazel la prezantel la li pal anpil, se vre li fe kek tou e poch li tire ti wosh tou Men sa ou pa impotant, se le pardon ki pi impotant. Mwen men, mwen ta souwete ke la planta pardonel. Mwen ta souwete ke la planta bal chans li yon lot fwa anko antre nan vil. Ou kompran? Paralelman, yon nan gren moun. Bakon tse n suvd, paralelman, yon nan gren moun. Mwen ta reme kom si mwen men simde, si se piti mwen. Se se pitit mwen mi padone, paralelman, we, bwodeke nan vitifisa, ti patneke nan vitifisa, son eleman pou mda ba ms an pil lame, mem si te gwen ti divizyon antre mwen apitit film. Fon mda ba lan pil lame. We, lo se papa, suto lo se gason flan nou, ansyen vaga bon, Lo pa led, senti bon, clean, prop. Paran, pa pa la jen ti fi nan epok pou la, nan pren led normalman, ou pran ti moun zay yo, jen ti moun zay yo, tou nan epok pou la, ou drivi yo, tan kou tochon, ou fe ou kriye. Yo ge espoa pou ta mari yo, yo ge espoa pou ta neg demen yo, yo ge espoa, se la gade pou, ta fe toutres vi yo avon, men pa kont, ba se mladen tou, La blanda adan, la adan an pil lot, la adan nou fan pil joun fi soufinansan sa. Ge espoa, se, se ma pou net la. Ou kompran, ge espoa se man kam.